An nou swiv sa semèn sa, sa k pral pase. Men Daniel Foot ki vin la, se pa san rezon ke l vin la. Donk jodi a, Lèzetazini Damerik, w ap wè ke yo pran responsabilite yo an men. Wi. Non, lèzameriken pran tout bagay an men. Jodi a la. Afè nèg ap bat lestomak. Ayiti sou kontwòl Etazini jodi a la. Donk a 100 pousan. M pa vle w nèg ap bat lestomak ou la. Nou pa anyen. Nou pa anyen. Wè m ka pale pa konsa. Jodi a la Ayiti sou kontwòl. Ok. Purement et simplement donk des États-Unis d'Amérique. Men se ameriken yo tou wi. Lanmè te gentan pran randevou pou l al prete sèman wi. Wi nan. Nan palè. Kisa? Sa samdi, wi. Jou samdi a. Samdi a wi. Sekretè jeneral palè nasyonal la gentan pran tout dispozisyon. Les dispositions ont été déjà prises par le secrétariat général du palais national pou ke mesye Lambert fin prete sèman nan Sena a. Men nan etan done ke Les Américains ont appelé Mesye Léon Charles et le Premier ministre d'alors Joseph Claude pour leur demander de surseoir sur l'installation. Kanpe sou enstalasyon. Wi, kanpe sou enstalasyon. Un appel de l'ambassade américaine réclamant, ok, une rencontre avec le sénateur Joseph Lambert. E men kote Joseph Lambert pral kanpe, ok, sou pwosesis la. Men Joseph Lambert ta pral prete sèman nan Sena a, e de fèt, li ta pral enstale nan Palè Nasyonal. Nan Palè Nasyonal, trè byen. Epi yo di Léon Charles ak tout Claude Joseph, kanpe sa. Kanpe bagay sa. Bon, antouka, n ap tann pou nou wè. Men, pandan yo di kanpe sa, yo di Lambert, ou sou poz. Stand by, w ap enkyete w. Yo derape avèk Ariel. Wè. Ok. Mentnan la kesyon, e se li pou n swiv, èske ap gen yon prezidan pwovizwa? Nan ki delè ke n ap gen prezidan pwovizwa sa, e se kiyès ki ka vin nouvo prezidan pwovizwa peyi Dayiti, madanm? E si ap gen prezidan pwovizwa, li p ap sòti nan kan politik la. Lè m di nan kan politik la, li p ap sòti nan sosyete sivil la, jan moun yo prevwa fè sa. Jan yo panse l la. L ap sòti nan yon enstitisyon. Trè byen. E ki ka pa kou, ki ka pa kou de kasasyon. Li gen dwa pa kou de kasasyon. Ok. Gen 60 pousan chans pou ke Lambert Joseph, Joseph Lambert vin dènye prezidan pwovizwa peyi a. A ben, se yon gwo bagay ou di la wi. 60 pousan pou se Joseph Lambert ki vin prezidan pwovizwa. Dènye pwovizwa. Dènye prezidan pwovizwa. Donk p ap janm gen bagay sa ankò menm. Non, blan klè sou sa. Blan klè sou sa. E se garanti sa y ap chèche nan men. Donk se dènye tranzisyon n ap pran la. Dènye prezidan pwovizwa. Dènye tranzisyon. Ok, donk se yon dosye ki rete ouvè. Donk a lemisyon Maten Deba. Bon! Esaü César, pandan wikenn nan m deplase m ale Mayisad. Ou konnen jodi a se fèt. A wi. Jodi a se fèt Sentàn. Wi. Mayisad ap fete Sentàn tou. Wi. Menm jan ak Ansafolè. Menm jan avèk Ansafolè. Demen maten, wi, ap yaya kò l lòt bò la. Wi, l ap yaya kò li. Wi. Lontan pou yon moun te rive Mayisad, fòk mwen di ke Mayisad se lakay senatè Willo Joseph. Willo Joseph, wi. Pou rive Mayisad, Esaü César, gen plizyè pas dlo pou travèse pou rive Mayisad. Ok. Vous écoutez Matin Débat. Lè m rive Mayisad, m wè menm timoun piti avèk foto prezidan Jovenel Moïse nan men yo. Mezanmi. De regrete memwa. Wi. M di yo sa k pase bò isi a? Se Jovenel Moïse avèk sou prezidan Michel Martelly ki reyalize 4 pon. Ok. Ki pèmèt ke moun jodi a kapab rive Mayisad. Ok. Paske lontan pou te rive Mayisad, ou konn pran 3 jou nan wout paske lè w rive devan rivyè sa a, li desann, ou pa ka travèse, se ret nan machin nan. Epi pi devan lè w gen chans ankò, si dlo a pa desann ou ka travèse, men si dlo a desann, ou fon lòt 2 jou ankò. Ok. Madam, mesye, fò nou konn peyi a tande. Mwen envite tout moun la k ap tande emisyon Maten Deba, lè n gon ti chans, pran machin nou, al vizite Mayisad. E la m ap di mèsi anpil, m ap di mèsi anpil, m ap di mèsi anpil a mesye Jocelyn Fenelus. A wi. E m ap pwofite salye donk Jocelyn Fenelus avèk tout madanm ni ki soti nan dyaspora a, ki envite Maten Deba. Ok. Mèsi egalman donk a kapitèn Rigaud Beaugé. Ok. Capitaine de l'armée. A wi, se son, misye esplike m de bagay ekstraòdinè, Esaü César. Sou Mayisad. Sou Mayisad egalman, sou peyi a. Wè. Misye. Misye di m louko depi 95 li wè ke peyi a pral gen pwoblèm sa ke li gen jodi a. Mèsi donk a kapitèn donk Rico Baucher. Mèsi a Jocelyn Jo, Jocelyn Fenelus. Mèsi o depite, ansyen depite Romel Beaugé. Ok, depite Romel Beaugé, gen anpil chans pou misye retounen ankò kòm depite. Ok. Byenke kounye a la, genyen senatè Willo Joseph k ap eseye pouse yon ti frè l pou l kapab vin depite tou, donk nan Mayisad. Men, fò Willo Joseph leve bonè anpil pou ti frè sa a pase. Paske depite Romel Beaugé, misye tèlman travay nan zòn sa a. Monchè, m pa ba w manti, donk vrèman, jenès la pratikman a misye. E sa misye fè deja nan Mayisad la, yo sanse konte anpil pou misye. Batay pou depite a nan Mayisad, madam, mesye, li pral rèd anpil. Avèk Willo Joseph ki pral enpoze, ki vle enpoze yon ti frè l. Epi gen depite Romel Beaugé li menm ki la, ki pratikman donk nan batay. Kòman ou fè peyi a? Kòman ou, men, èske ou wè peyi a sou eleksyon? Epi wi, peyi a sou eleksyon. Non monchè, ekoute, pèp, wè, mwen fè tout peyi a, Esaïe César. Moun yo pa nan anyen de afè bagay politisyen ki la a. Wè pa afè bagay politisyen k ap pale nan radyo, yo wè sou rezo sosyo. Bon, moun yo bouke a bagay sa nèt. Wi, yo bouke. Yo vle renouvle klas politik la e yo vle machandiz nèf. Ayayay. Yo bezwen moun ki vin avèk lòt ide, lòt vizyon ki ka pwojte yon lòt imaj. Popilasyon pare pou eleksyon, Esaïe César. 109. 109, yo bezwen bagay nèf la. Yo bouke avèk menm pawòl anpil yo, menm sou tout manti, mansonj nèg ap bay la. Donk popilasyon pratikman pare. Donk mèsi anpil a tout moun. Nan fineray prezidan Jovenel Moïse, moun te atann anfèt, laprès te atann, lòt moun k ap gade te atann, te atann ke t ap genyen de pèsonalite politik ayisyen etranje ki t ap vin nan fineray la. Mwen m pa panse ke yon moun tankou prezidan Abinader oubyen yon reprezantan l pa t ap nan fineray prezidan Jovenel Moïse. Sa grav. Sa vrèman grav. Sa ki atire atansyon m nan prezidan, nan fineray prezidan Jovenel Moïse, se ke Madam Martine Moïse deplase avèk tout sekirite l, avèk tout prèt li. Li deplase avèk tout prèt li, tout pè li. Se fanmi. Tout anfan kè l. Se tonton Jovenel Moïse. Ok. Prèt la se tonton Jovenel Moïse. Tonton Jovenel Moïse. Wi. Men menm si sa Esaïe César, ou konn wè lè gen fèt patwonal, on kote, yon mès, lè mès la ap di, ou konn jwenn nenpòt 10 a 20 pè sou lotèl la k ap di mès la. Èske w la? Men gon bann bagay, gon bann bagay, w ap kontinye pale, men m pral ba w de verite nan dosye sa. Donk sa vle di, madanm, mesye, jiska prezan gen de kesyon k ap poze. Poukisa gen de moun ki pa t al nan fineray prezidan Jovenel Moïse? Men la grann kesyon osi, legliz katolik pa nan fineray prezidan Jovenel Moïse. Jiska minit n ap pale a la, m pa konn si l te soti yè oubyen si l soti talè a, il y a de cela 5 minutes, menm yn nòt de legliz katolik, de la conférence épiscopale, ou pa tande sou kesyon, ki soti sou kesyon fineray prezidan Jovenel Moïse, vwa pou ta wè ke seremoni ki te fèt nan Mupanah a, pou ta wè prezans donk acheveche a, achevèk la, pou ta wè prezans monseyè, pè, ok, ou pa wè sa. Donk legliz katolik pratikman, madanm, mesye, kwaze bra l fas a fineray, fas a asasina prezidan Jovenel Moïse, ke se swa Pòtoprens, ke se swa donk nan Kap Ayisyen. An tèm de prezans, ou remake se sèl Moïse Jean Charles ki te la. Gen de moun k ap pale, k ap di w, a Moïse, Moïse. Non men fò l poze kesyon ki fè ke se sèl Moïse Jean Charles wi. Daprè nou menm Moïse Jean Charles se yon enbesil li ye? Èske nou konnen ke politikman, jodi a la, politikman jodi a la, le Grand Nord, Aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, Gran Nò, jodi a, Esaïe César. N ap koupe la chèf la. Gran Nò, mikwofòn ap koupe. Moun nan Gran Nò, m pa tande l chèf. Se afè pa l. Wè moun nan Gran Nò? Moun nan Gran Nò di w ke On nèg gen se kandida k ap soti nan lwès, k ap soti nan sid. Ayayay. Ou pa menm bezwen al fè kanpay nan Gran Nò. Lòbèy. Lòbèy. On nèg pa konprann kòmsi ou pral mennen kanpay nan le Gran Nò paske Gran Nò a gen mèt. E yo fache anpil. Yo gen yon hèn nan kè yo kont nèg Lwès. Donk, pou yo menm, se nèg Lwès ki manje prezidan Jovenel Moïse. Men yo klè sou sa, yo di se nèg Pòtoprens ki manje prezidan Jovenel Moïse. E, atravè le diskou de Jovenel Moïse, li toujou demoutre w ke nèg Pòtoprens pa renmen nèg dan le Gran Nò. Nèg Pòtoprens pa renmen peyizan. Nèg Pòtoprens se vòlè. Nèg Pòtoprens se vagabon. Nèg Pòtoprens se yon bann ransè. Nèg Pòtoprens se yo k ap kraze peyi a. Donk Moïse Jean Charles pa t ap ka pa al nan antèman. Mezanmi. Donk prezidan Jovenel Moïse. Bèl frem wi. Ok, non sèlman fòk mwen di n ke piga n panse ke Jovenel Moïse avèk Moïse Jean Charles yo pa zanmi, yo pa zanmi. Non, yo gen bèl pwoksimite. Kòmsi nou gen lè panse sa. Non. Sa vle di ke politikman, Senatè Moïse Jean Charles al fon kou e l ranmase kou a. E l byen pase nan fineray la, madanm mesye. Men, lòt moun yo di w e pa entèl pa vini, yo te ka vini tou? Ki bò? Sa yo te pare pou yo? Sa moun nan te pare pou yo? Gen de lidè politik la, madanm mesye, se pa vle yo pa ta vle, vle yo pa ta vle al nan fineray prezidan Jovenel Moïse, non. Yo pa ka mete pye yo paske pèp la te pare pou yo. Mwen m te tande m gen de nèg la k ap pran pozisyon pou y al kandida laprezidans. M p ap ba nou manti. Bon m pa wè kijan yo pral kandida la. Bout teren. Vwa pou yo ta fè kanpay. Bout teren. Bout teren. Bon Michel Martelly. Tande, tande. Ou wè Michel Martelly? Tande. Se pi bèl kalkil li te fè. Ezayi Seza ban m di w. Depi 10 zè, 11 zè nan maten, tout ekip Martelly a te gentan ap antre Kap-Ayisyen. Lè di Advens lan te gentan pral Kap-Ayisyen. Epi a la dènyè minit, blop! Nèg yo wè bagay la pa bon pou yo, gade. Yo di prezidan, fon ti kanpe, wè m bezwen fini. Non, Secret Service di misye kanpe. Sa di ke. Paske lè Ameriken, yo gen enfòmasyon. Yo gen enfòmasyon, wi. Non, men sa. Yo t ap touye Martelly, wi. Gade, ah. M pa konn si yo t ap touye, men m p ap ba w manti, li ta pral, li ta pral, li ta pral an grann difikilte. Ansyen prezidan Joseph Martelly t ap pase yon move moman. Paske li jwi de yon movèz près. Li t ap an grann difikilte, mon frè. Nan kad lanmò Jovenel Moïse la. Li t ap an grann difikilte. Se trè malere pou le peyi. Se trè malere. Lè di ke jodi a, madanm, mesye, Gran Nò, yo klè sou kesyon sa a. Kesyon eleksyon, kandida laprezidans, gen de nèg la pa menm bezwen al mete pye, al fè kanpay, donk nan Gran Nò. E sa fè senatè Moïse Jean Charles li konprann sa. Wè l mare senti l, misye ale donk nan antèman donk prezidan Jovenel Moïse. Non, se yon gran politisyen. Men la kesyon moun, alò ou te di m gon verite ou ta pral bay sou kesyon legliz katolik la. Mwen menm, Legliz katolik. Mwen te deja konprann li byen maten nan tout. Paske pa bliye madanm mesye. Te gon batay antre prezidan Jovenel Moïse e legliz katolik e tout moun te konnen l e li te piblik. Kisa l te ye? Tout moun te wè l. Esaïe César. Tout moun te wè l. Kontrebann! Kontrebann! Men se sa m di w wi. On bann nèg ki anndan legliz katolik, pèmè, pèmè, monsenyè, yo nan kontrebann. An tout batay ki te gen avèk legliz katolik. Wi! Prezidan Jovenel Moïse la. Wi. Se te pou afè kontrebann. J'en ai parlé au président de la République, moi, Esaïe César. Sa di m la. Wi. Kòmsi pè yo nan afè kontrebann. Pèmè, monsenyè, nan kontrebann. Gwo deklarasyon w fè la wi. Tonnè boule m. M mande Bondye m pèdi tèt mwen la. Esaïe César. Gwo deklarasyon w fè la wi. Ke m pèdi tèt mwen. Men pa tout pè a tout mè. Non, m pa di sa non. M pa janm di sa la. Madanm mesye, madanm mesye fòk mwen di n, fòk mwen di nou. Gen de moun la wè ki nan sektè prive. Vous écoutez Matin Débat. Ki se katolik fran. Gen de moun la wè ki nan sektè prive. Ki se katolik fran. Daprè nou menm, se renmen renmen Jezi konsa? E bon. Oh oh oh. Madanm, mesye, gen de moun la wè ki nan sektè prive ki se katolik fran. Daprè nou menm, se renmen renmen Jezi konsa? Se renmen renmen Manman Mari konsa? Se renmen renmen Sen Jozèf konsa? Men Louko Désir, ou konn sa k pase? Ou konn prezidan Jovenel Moïse se yon lach li ye? Nan dènye nivo. Nan sèten nivo, misye lach. Gen bagay misye di, Louko Désir. Misye di ou pa di l wi. Misye di ou nèg pa pale de li. Misye di w li, kòm jounalis. Epi l di w pa pale l. Li di w pa pale l. Donk, anfèt, batay avèk Jovenel Moïse la, se te pou sa. Kontrebann. Kontrebann. Yon ekip pè, mè, monsenyè, ki nan vann fè, nan vann siman, nan vann fè, nan vann siman, ki nan vann fè, vann siman, vann farin, ou konprann, yo pran, e sa nou rele, e, kòman sa rele, e, yo genyen franchiz. Oh, franchiz, wi, franchiz. Ok, yo gen franchiz. Ok. Epi lè prezidan al dekouvri bagay sa, se la w ap wè, se la w pral wè nèg sektè prive ki anndan legliz katolik yo. Anndan legliz katolik la, wi. Enterè yo anndan legliz la. Ay, ay, ay. Oh, Esaïe César. Ey, prezidan Jovenel Moïse, e pa mouri sèlman li ta mouri non, Louko Désir. Sa w di m la a? Nèg yo manje nèg la wi. Sa w di m la a, Esaïe? E pa manje yo ta manje misye non, Louko Désir. An mòd vòlè nèg yo ye menn. Sa w di m la a? Visye menn. Vous écoutez. An mòd vòlè moun yo ye menn. Esaïe. Kote money menn? Y ap vòlè. Y ap vòlè, y ap vòlè, y ap defann peyi. Y ap vòlè, y ap vòlè. Vous écoutez Matin Débat. Rache, ou pa ka rache manje prezidan. Rache manje prezidan. Arache! Wi! Wi, wi. Esaïe. Vous écoutez Matin Débat. Gade, gade. Moun legliz katolik sa yo, nou konnen. Lè prezidan ap pale avè m, li di m konsa ke lè w renmen pè, y ap fè bagay, y ap lage bay pè Simoniz, bagay radòt, sesi sela. Li vòlè wi. Moun legliz katolik sa yo zanmi m. Sa w di m la Esaïe? Nan kontrebann menn. Yo nan kontrebann. Prezidan di m pa peye pale bagay la nan radyo. E sa fè gen nèg sektè prive a ki sèvi avèk kouvèti sa a. Enben wi se sa l ye Louko. Nèg yo pa gen anyen pou y al Jezi non. Kòmsi li gen. Medam, mesye. E pa mouri misye pa mouri sèlman non Louko. Non misye ap mouri. Yo krabinen misye menn. W ap gade pran pran. Yo krabinen l. Yo krabinen misye wi. Esaïe, w ap fè m pran poz. Si w kontinye, pa ekri ankò Esaïe monchè. Si w kontinye w ap fè m pran poz. Ah, prezidan mouri deja Esaïe monchè. Prezidan mouri. Non, w ap fè m kriye la tou. Kalme w, kalme w, kalme w, Esaïe, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Donk, madam, mesye, donk, gon batay ki te la avèk legliz katolik e le prezidan Jovenel Moïse. Donk, gon koupe fache. E jiska prezan, gen kesyon k ap poze sou lanmò pè Simoli. E depi lè sa, legliz katolik, yo te vin kòmanse pran distans yo. San konte wè tout kalite nòt ki soti, ou sonje. Gen plizyè mès ki fèt tou. Donk legliz la pran distans li. E menm nan lanmò a, legliz la pran distans li. Men sa pou konprann, e mwen menm mwen toujou di l pandan wikenn nan a dè zanmi. Jovenel Moïse te toujou di kòm prezidan ke yo pap asasinen l, yo pap ba l pwazon, men gon bagay li te bliye di, li te bliye di ke yo pap kraze tèt li. Les assassins du président Jovenel Moïse, yo kraze tèt prezidan Jovenel Moïse tankou son zandolit. Tankou son zandolit, madam, mesye. Alò se la wi lè yon nèg wè ou prezidan. Lè w prezidan, kiyès ki pou ba w ochan pou antre nan palè a? Legliz katolik. E legliz katolik ki pou chante mès pou antre. Jodi a, ou mouri sou pouvwa, kiyès ki pou ba w dènye kout tiwèl la pou ale? Legliz katolik. Paske ke w dakò l, ke w pa dakò l, se yon seremoni, donk, avèk yon pè katolik. Wè. Li gen dwa pa t yon pè de 7 legliz la ki an Ayiti an, Men se legliz katolik kanmenm, madam, mesye. Mentnan, moun nan Nò, yo pran nòt. E gon pati nan popilasyon tou ki swiv anfèt konpòteman, atitid plizyè lidè politik fas a asasina donk prezidan Jovenel Moïse. Menm jan gen de moun la wè k ap di w ke menm yon nòt Lavalas pa fè. Pandansetan Jovenel Moïse, byen ke l revyen jan bèt la isit de dwa pou l ta gen yon paspò diplomatik, men se a la diskresyon du président de la République. Paske si Jovenel Moïse pa t bay yon paspò diplomatik a Jean Bertrand Aristide, Dieu seul sait, ou pa t konn si l pa t ap mouri Taba. Men yon nòt Lavalas pa fè. Daprè nou menm pèp la pa gade. Pa gon ansyen prezidan de la repiblik ki fè yon nòt mizapa prezidan Martelly, e prezidan Martelly fè nòt la petèt nan yon jou oubyen 2 jou lè l vin an Ayiti. Apre sa pa gen youn ki fè yon nòt vwa pou ta al asiste a fineray donk prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di Esaïe se sa. Dosye Jovenel Moïse la se pa yon ti dosye piti. Donk lè madanm nan pale de konplo, li konn de kisa l pale madanm mesye. E l di yo la. Se sa ki di a. Li di yo la, y ap gade l. L ap gade yo nan je. Men. L ap gade m, m ap gade yo nan je. Èske n konnen Fò Martine Moïse fè trè atansyon pou yo pa touye l. Menm jan mari l. Men l deja livre l nan batay. Li di sa wi. Elle l'a bien dit. Ban mwen mete pou nou. M pèdi yon batay, m pa pèdi yon gè. Èske n konnen fò premye dam nan Martine Moïse fè trè atansyon pou yo pa touye l menm jan avèk mari l ki se prezidan Jovenel Moïse. Fò timoun yo Jomali, Jovelen, Jovenel Moïse Junior fè trè atansyon pou yo pa touye yo. Donk aprè lasasina di prezidan Jovenel Moïse. Na sonje Maten Deba te pale de sa. Kòm mwen di n, c'est une page tournée pou nou menm. Mais c'est pas une page qui est donc déchirée du livre de l'histoire. Men fè ke lajistis fè travay li pou limyè fèt sou tout krim ki fèt nan peyi a. Patikilyèman donk sou asasina donk prezidan Jovenel Moïse madanm mesye. Èske w konnen gen kote dcpj pral rive, l ap kanpe ankèt la? Ah, ke m te di talè a. Èske, madanm mesye, al retande emisyon Maten Deba, kòm Maten Deba nou toujou pale, e lè n pale se verite a n bay, al retande emisyon Maten Deba yo. Èske w konnen gen gwo lajan ki kontinye ap bay la a, nan moman n ap pale la a, pou bakle ankèt la? Èske w konn sa? Sa di, se pa ti dosye piti, se pa ti peyi piti ke n gen la tou. Se sa fè mwen di jodi a, nèg ki te nan batay anfas Jovenel Moïse yo, mesye bay peyi yon brek la jodi a la. Ah, nèg sa pa anyen monchè. Ok. Paske Si m te di Jovenel Moïse se li ki pwoblèm nan, enben li pa la kounye a la. Kounye a, mesye, bay peyi a yon chans pou l respire kounye a. Ann pa pale de nèg politik sa yo. Bay peyi a yon chans pou l respire. Yon bann ransè nèg yo ye. Paske koute, kisa ki pral agimantè w kounye a la? Kisa ki pral agimantè w? Bon, men yon lòt pouvwa la. Yo di w ke Ariel se ekip Jovenel Moïse. Poutan yo konnen byen Ariel se ekip Preval. Konprann byen wi. Yo konnen byen wi. E ekip yo li ye. Ekip Preval, ekip pa yo. Ekip pa yo. Konprann byen madanm mesye. Bon kisa ki pral agimantè w la jodi a la? Se chak jou y ap rele Ariel nan telefòn wi. E pa posib non mesye. Gen de lè Ariel pa pran telefòn nèg yo non. Yo vekse. E pa posib non. M ap mete, m ap mete tout kaka chèt deyò nèt. Tonnè boule m. Ok, kisa k pral agimantè yo kounye a la Jean Mwen se sa m bezwen konnen. Kisa k pral agimantè yo kounye a la? Sa l pral ye? Yo di yo pa pral kay Ariel. Ok, Jovenel Moïse se pwoblèm nan. Men Jovenel Moïse pa la kounye a la, kounye a sa k pase? Non, fò nou klè sou li. Nou te klè sou kesyon. Jovenel Moïse pa la, peyi a pral debloke, pa gen pwoblèm. Jodi an, Ariel Henry, jodi a se 26 jiyè 2021. Nou an plèn sezon estival. Pèmèt ke moun yo al nan fèt patwonal pou rès mwa dout la ki la a, ki rete a. Pou y al priye, pou y al priye. Ouvè peyi a. Òganize fèt patwonal yo, madanm, mesye. Peyi a bezwen delivrans. E nan kesyon kowona, pa pale Ayisyen de kowona nan moman an. Pa pale Ayisyen de kowona, paske Ayisyen pa kwè nan kowona. Ok? Donk fèt patwonal ki rete yo la a, òganize w mesye Ariel Henry, ok, enjekte lajan nan fèt patwonal yo. Asire n ke wout yo, pa gen bandi ka vin mete barikad. Asire n ke sekirite a li retabli pratikman nan peyi a. Ouvri Matisan mwen. Ouvri Matisan! Ouvri Matisan! Jodi a libere peyi an. Ann ale! M panse ke, madam, mesye, kòm mwen di n, pwoblèm nou fèk kòmanse. Gen de moun ki ka panse ke kòmsi pwoblèm nou fin. Non, pwoblèm nou fèk kòmanse. E pwoblèm peyi a, ok, se fanm avèk nèg k ap fè politik nan peyi a, jan y ap fè l la. E li k pwoblèm peyi a. Y ap fè l mal ankò. A wi, m di w jan y ap fè l la. Trè mal. Ok. Se tout pwoblèm peyi a la, madanm, se politik li ye. Sa k mete nan tout bagay sa la, e pa politik? Politik. Ok. Donk fanm avèk gason k ap fè politik nan peyi a, y ap fè politik la trè mal. E sa fè w wè jodi a, ou gen yon peyi, ok, nou avili sou le plan entènasyonal. Oh, pandan w ap di sa la, Louko. Nou avili sou le plan entènasyonal. Gen yon nèg ki rele m yè, yon nèg Kanada. Misye di, Ezayi, m pa t janm konn si e konsa n te mechan non. M pa t janm konnen si e konsa n te kriminèl non. Avè m nèg ap pale wi. Misye di nou mechan anpil mesye. M ap tande misye. M di kòman sa? An e konsa nou fè mesye? E konsa nou manje moun? L ap fè alizyon a krim ki fèt. Asasina, asasina donk prezidan Jovenel Moïse. M wont. M wont, m pa ka di nèg la anyen. Ou pa kapab. Men il a raison. Nou se mechan. E se pwòp nou menm ankò. Nou mare konplo avèk blan. Epi nou kontinye ap mare konplo ak blan ankò. Pou mennen peyi a nan yon lòbèy. E grav wi. Ou t ap di yon bagay. Ou te di nèg isi pè blan anpil. Se yon verite wi Louko Désir. E sa wi, ekoute, se yon konsta wi. Al fè yon ti kanpe èpòt la, tande. Tande, madam, mesye, al fè yon ti kanpe èpòt la. Nan arive a. Pou gade konpòteman ajan imigrasyon yo fas a etranje. Monchè, antou pa de sa la, gen nèg ki pa pè blan, defwa. Non, gen nèg, gen nèg ki pa pè blan. M bay Saint-Véan, enspektè Saint-Véan, klòch sa. Misye mare jouk nan grenn 7 mèsenè. Oh, gen 9 mèsenè ki te vini. Wi. Ah wi. Saint-Véan. Wi. Kafeterya. Wi. E depi lè sa yo pa bay misye pòs. E te sou je yo. Depi lè sa yo pa bay CVA pòs! Paske l pa t gen dwa arete blan yo. Depi lè sa, CVA pa gen pòs, pèp ayisyen. Un grand commandant de la République, policier de la troisième promotion de la police nationale. Donk CVA se nèg ki te, enspektè ki te arete blan yo. Misye arete nèg yo. Mèsenè ki t al kase bòt Epi gen yon blan ki di misye, tande non, jan m wè n kanpe la bagay sa yo, e kisa k ap pase avèk nou bagay sa yo? Misye di depi nou depi nou pa òganize nou byen se nou kap wèl. Misye arete 7 ameriken ok misye arete mèsenè yo misye mare yo kou krab. Vous écoutez Depi lè sa yo pa Matin bay misye Débat. pòs. E CVA se nèg ki kapab travay. Non misye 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 fè prèv li. Konprann? Li fè prèv li. Li fè prèv li. Klòch pou CVA. Antouka ok bon ann ale. Quel est l'avenir du parti PHTK après l'assassinat du président Jovenel Moïse? Fòk mwen di n ke asasina sa a, li pral afekte anpil donk pati politik PHTK. Ah wi. Ah wi. Li pral afekte l anpil. Sa k ap pase la wi. Ah wi. Li pral afekte l anpil, madam, mesye. San konte kesyon Petro Caribe. Wi, tout kalite bagay sa yo. Li pral afekte l anpil. Madam Martine Moïse, dans ses déclarations, fò wè ke li deja pozisyone l kòm yon eleman pwisan. Yon fanm politik. Yon fanm politik pati madam, madam, mesye nan peyi a. Ki kapab pwisan pa rapò avèk lidèchip ke l pral degaje. Tande mon frè. Menm si Martine Moïse pa ta kandida la prezidans, li gon wòl detèminan e kapital li pral jwe donk dans les prochaines élections, madam, mesye. Vous écoutez Matin Débat. Poukisa? Poukisa? Responsabilite Martine Moïse la anpil. E batay li a anpil. Dabò sur le plan économique. Sur le plan économique, Martine Moïse est en danger. Paske gen kòb li pa ka al pran nan men yon seri de nèg la. Gen lajan ki, lajan prezidan ki nan men seri de nèg la, Martine Moïse pa ka reklame kòb sa yo. Madame, Monsieur, vous êtes à l'émission Matin Débat. Ici, Matin Débat. Sur le plan économique, Martine Moïse, première dame de la République, est en danger. Ou fin pale wi. Paske madam, mesye, kòm premyè dam de la Repiblik, madan yon prezidan, e pa nenpòt ki prezidan, yon prezidan biznisman, ki rele prezidan Jovenel Moïse. La gestion du patrimoine des Moïse, fò l asire li fè jesyon patrimwàn sa a. Klè. E se klè ke Jovenel Moïse te gen biznis ke l te kòmanse. Avèk des aksyonè. Avèk des aksyonè, madanm, mesye. Nan reklamasyon byen sa yo sèlman. Nan mande kont sou lajan mari l gen nan biznis avèk de nèg nan peyi a. Egalman dè etranje nan peyi a. Madanm, mesye. De prèt non. Louko Dezi. De prèt non. De prèt non. Matin Débat. Donk se deja yon gwo batay. M wè gon ekip nèg k ap mete yon pakèt bagay sou rezo sosyo, Jovenel ta dwe konbe kòb. Manti! Bon, m p ap kouri di manti. Non! Afè 320, Pitit prezidan pa nan prete kòb lajan. 320 milyon goud. Non, non, non. Pitit prezidan pa nan prete lajan. Ok. De minis.